Men ni, men sa k radik la. Men sa k radik la. Ou ka pale, manmi? Ou ka pale? Ou ka pale? Ou an dirèk, men ni. Fè nwit m pa ka dòmi pandan m kouri kite Pòtoprens pou bal. Lè m ap gade ti bebe y ap kouri avè yo, genyen k mouri k ale nan dlo. M pa ka viv bagay sa. Pa gen leta nan yon peyi. Pa gen leta nan yon peyi, men yon ravin la pou ale nèt. Pa janm gen leta nèt ki mete men ladan l, men se sa yo te bezwen k rive. Al filme pi devan, al filme ti bebe k mouri yo frè m pou montre kòman se sèvis konsène yo. Oh! Men sa k Tigwav la mezanmi. Men ni, men sa k ap pase nan vil la. Oh! Men ni, sa e nou la, nou nan ladig la aktyèlman la. Sa se kay. Sa se kay dlo a bwote. Timoun mouri, sa se kote kay dlo a antre. Nou nan gran difikilte. Mezanmi SOS. Men ni, men sa ladig ap fè. Men ravay. Men ravay ladig ap fè. Men ravay. Men ravay ladig fè. Sa se ravay dig la. Nou nan ladig la. Nou nan ladig mezanmi. Nou nan ladig. Sa se ravay rivyè a fè. Mezanmi, sa se ravay. Sa se ravay. Nan videyo mwen dirèk a moun yo. Sa se ravay mezanmi. Nou an dirèk. Tigwav, Tigwav moun nan gran difikilte. Nou poko konn si gen moun ki mouri anndan kay sa. Mwen diw konsa, pa gen moun ret la. Ok. Pa gen moun ki ret nan kay sa. Nou gade. Sa se moun ki nan pwoblèm yo. Mezanmi. Sa se moun. Ok. Ok. Mezanmi, alo? Wi, alo, alo? Wi, wi, nou te mèt an dirèk, silvouplè, alo? Ok. Patwon, m eskize. Mezanmi, men ni. Tigwav kòmsi inonde avèk ladig mezanmi. Wi. Kote moun sa ap Men ni. Men ni. Sa e dig la ki ap bay vrèman pwoblèm.